Istwa de zanmi ki enmi pou yon sèl fi. Eleman linèt blan avèk eleman sa ki chita, tou lè 2 nèg yo ap tann mennaj yo kap vin nan pisin avèk yo. Ebyen arive demwazèl sa nap gade la ki ap mache avèk dread la, ebyen se pou demwazèl sa mesye yo enmi. Vin arive pandan tou lè 2 nèg yo ap tann mennaj yo kap vin nan pisin, alò nèg yo dozado pou fi a. Ebyen mezanmi ann swiv ansanm gade kisak pral pase. Nou wè eleman sa ki parèt avèk fi a, lèl rive devan mesye yo, li pote fi a. Ebyen eleman linèt blan tèlman sezi, li kanpe, li oblije ap kesyone tèt li, èske se moun mwen wè a, li retire linèt li. Ebyen lè lòt patnè a wè sa, li oblije vin sou misye, li di a pou yon fi nou pa ka met dozado, ann fè wout nou, paske chemen sa pap bon pou nou, fi a pa bezwen nou. Ebyen lè mesye yo fin ale, e dread la li menm ki kesyone fi a, e de mesye sa yo m wè ki te chita k tap gade a. Epi fi a di cheri ou konnen se ou k nèg prefere m, ou pa bezwen pè. Epi l di ann ale. Ou menm kap swiv videyo a, banm yon ti ide, èske mesye yo gen rezon pou yo te enmi pou yon sèl fi pandan se 2 zanmi yo ye oubyen non? Kite sa nan yon kòmantè.